Bonjou, bonswa. Sa depan a lè w ap gade m nan. Sa depan de kote ou ye a. Depi w se Ayisyen, w ap tande sa m ap di a e w ap wè sa m ap di a. Mwen vin fè yon ti pale jodi nou avèk de bagay mas pou mete nan mas, kach nen. Ok? Kach nen. N ap fè yon ti lojik tou piti. Nou pa ka achte yon kach nen pou 100 goud, 150 goud, apre sa, pou yo di konsa ke lè w mete kach nen ou pa dwe retounen mete l ankò. O, se si ou pa dwe gen dwa lave l. Ke nou pa dwe lave l, men pou imajine kijan pou yon moun fè, sitou Ayiti, dèfwa paran an konn gen sèlman 30 dola ou 20 dola, li pa ka, li pa genyen pou l pote lakay li pou madanm li ak pitit li, fanmi li manje, pou l wè l pral achte yon mas avè l, yon kach nen avè l, apre sa pou l jete l. Ban m montre nou yon teknik ki trè senp. Mwen menm, mwen gen kach nen sa, ou wè, s on kach nen twal li ye, anndan l gen koton. Ann pale pou Ayiti moun ki pa k jwenn kòb lan fasil vrèman pou yo achte kach nen an. Oubyen pou yo fin achte l epi pou yo jete l. Non. Men sa, men teknik m ap montre nou an. Tankou majorite kach nen yo Ayiti m kwè se konsa yo fèt. S on twal li ye l ka lave l gen koton anndan l. Imajine w moun nan sòti lakay li a 8 è di maten, l ap antre a 8 è di swa, l p ap gen tan pou l lave l ni pou l gen tan chèch. Men sa mwen menm mwen fè. Mwen menm mwen pa ka mete kach nen sa. Sa k fè m pa ka mete l, depi w wè m mete l nan vizaj mwen la nan 2, 3 minit, mwen gen tan ap swe, m vin pa ka respire. Kounye an menm mwen menm men kach nen mwen achte pou mwen. Wè. Se kach nen sa mwen menm mwen achte pou mwen. Mwen ap ban m pwoblèm. Men ni mwen menm mwen mete l byen fasil. Alright. Mwen respire ladan l. Ok. Kach nen sa pa ka lave. Nou wè li pa ka lave paske li se koton. Li pa ka lave. Mwen menm lè m retire kach nen sa m tou jete l. Mari m toujou sèvi avèk kach nen sa li menm. Paske li menm li pa gen pwoblèm. Li toujou sèvi avè l. Lè l vini, right? Lè l vini, nou li gen yon pè ladan l. Lè l vini, paske isit la li gen yon bagay depi 5 è pou w nan lari w ap peye 5000 goud, w ap fè 2 jou nan prizon. Ok? Men sa m fè. Fon ti tann mwen wi, m gen yon pwoblèm la. Oh, bagay sa yo ap ban m pwoblèm, eskize mwen. Sa m fè. Ok, mwen menm sa m fè, mwen genyen sa, s on chodyè a kouran li ye, kòmsi s on bonm. Lè m ap kuit vyann ki di, se ladan l mwen mete l. Chodyè sa, mwen konekte li. Mwen konekte li. Mwen pral mete dlo ladan l. Lè m fin mete dlo ladan l, mwen konekte l, li pral cho. Lè li fin cho, lè dlo a kòmanse cho, kounye an nou prale, m pral, n ap mete mas nou. N ap kite l fè 15 minit. Mwen pral mete dlo m ladan l. Ok, m pral mete dlo a ladan l. Right, m mete dlo a ladan l, mwen kouvri li. La li gen yon bagay pou fèmen l. La ankò gen yon lòt ankò. Kounye an menm nan, mwen pral kite l fè 5 minit. pou dlo a byen cho, paske sa li pa bouyi, se prèske vapè ki kwit manje a. Ou ka mete yon vyann ladan li depi nan sware, demen maten lè w leve w ap jwenn tout dlo, menm valè dlo w te mete a la, sèlman w ap jwenn bagay la, vyann di w mete kwit. Kounya la, mwen kouvri l la, kounya m pral rete tann li cho. Fè yon ti tann, m ap retounen back nan 5 minit. Cho, sa m fè, mwen pran mas la, mwen mete li konsa. Non. Mwen pran mas la, mwen mete li konsa, m travèse li sou chodyè a. Mwen louvri li, kounye a mwen retounen kouvri l ankò. Ok, mwen retounen kouvri li ankò. Kounye a la m pral kite l fè 15 minit. Nan 15 minit, kounye a mwen pral, nan 15 minit, kounye a mwen pral retire mas la. Ou wè jan tout sa yo gentan ap swe, sa vle di e konsa. Nan 15 minit, mwen pral retire mas lan. Epi nou konnen bagay cho tiye anpil mikwòb. Tankou depi mas la pa gen salte ladann, li pa sal, sèlman moun nan mete l, li fè yon inèdtan, dezèdtan deyò, pa gen yon rezon pou l al lave l, li pral chode l, li pral ba l vapè cho sa menm jan m ap bay sa la. Paske mari m se konsa, e mas sa l mete se konsa m toujou fè l pou li. Lè l fè yon premyè mete, mwen fè l sa, yon dezyèm mete, mwen fè l sa, epi sou twazyèm mete a mwen oblije lave l. Lè m lave l, mwen mete bon likid, mete ti klowòks, apre sa m mete l pran bon solèy, apre sa bagay. Premye, dezyèm, ok. Kounye a n ap kite l fè 15 minit. Sou 15 minit lan, kounye a nou pral retire l. Ok. Mwen louvri sou kote sa. Mwen louvri lòt sou kote a. Epi nou wè jan vapè ap sòti. Sa vle di nan konsa nan demen maten mari nou ka leve. Li sèvi avèk menm mas li te sòti yè nan yè maten an. Epi mwen menm mwen toujou kole la pou li nan kwizin nan. Mwen toujou kole l la pou li nan demen maten lè nèk leve li pran li ale paske mari m son moun dwòl. Si w pa veye l li p ap fè l. Sa vle di lè l ap sòti se mwen menm ki pou toujou ap veye l. Ok se tout sa m t ap pote pou nou jodi a. Si nou renmen ide a, mwen menm se konsa mwen fè l pou mari m. Mwen gen ti nyès mwen an tou se konsa nou toujou fè l. Pou jiskaprezan nou pa janm jwenn okenn pwoblèm. Si nou renmen travay n ap fè a, si nou renmen travay m ap fè a, pa bliye ban m dwèt pous lan, pataje l epi like li. Ciao!